Bonjou senatè, kòman nou ye? Enben nou la, Salos, kòman ou ye? Nou anfòm, jodi a m kontan pou m rankontre w, m gon ti kesyon m bezwen poze w antanke yon moun konnen ke se sèvo peyi a, e se de moun ki kapab ede nan peyi a. M te poze yon ti kesyon, pwoblèm ensekirite a k ap ravaje peyi a, ki posiblite ou wè k genyen pou pwoblèm sa ta rezoud nan peyi a? Asalos, fò nou byen konprann pwoblèm ensekirite a. Se pa yon pwoblèm ki la de fason konjonktirèl, se yon pwoblèm ki la depi lontan. Pwoblèm lan, se ke an 1994, yo detwi sistèm sekirite peyi a ki te baze sou lame, lame ki te jwe wòl lame, li te jwe wòl lapolis, li te jwe wòl entelijans. Lè blan yo vin vini, ebyen, yo kite, yo fòme yon lapolis, epi yo menm, avèk fòs entènasyonal yo, yo jwe wòl lame, yo jwe wòl entelijans. Yo pa janm konstwi lòt fòs sa yo pou nou, pou ke nou te ka gen sistèm sekirite nou. Se ki fè, lè blan yo vin pati, ebyen, an 2016, ou vin genyen yon sistèm kote ke se lapolis sèlman ki rete, e lapolis pa sistèm sekirite. Lapolis se yon pilye nan kesyon sistèm sekirite a, se yon aktè. E kounye a, dezyèm bagay ki vin pi grav, se ke Leta sa a, non sèlman l pa mete sistèm sekirite a sou pye, jan mwen te di l an 2006, pou lè m t ap mande lame, lapolis e lentelijans, yo vin afebli lapolis la paske yo vin ap sponsorize gang, yo vin ap bay zam palè pou vin jwenn lòt kote, yo vin ap bay gang kòb, ki vin fè ke ou pa gen sistèm sekirite e lapolis afebli. Nan tout peyi, konn gen moun ki konn eseye, ebyen, fè politik avèk zam. Men lè sistèm sekirite a fò, yo kenbe yo, yo arete yo. Isi, non sèlman pa gen sistèm sekirite, men lapolis la afebli. Ki fè ke kounye a, Asalos, nou oblije, pou le moman, remete yon lòd. Yon lòd pou moun ka sikile nan peyi a. E se poutèt sa mwen di, nan 3 premye mwa yo la, fò ke gen yon inite anti-gang ki ka pèmèt ou retire bandi yo kote popilasyon an ye. Ou retire yo nan Matisan, ou retire yo nan Kwadèboukè, ou retire yo anba lavil la. Lè ou fini, kounye a, sa ka pèmèt gen yon klima apeze ki ka pèmèt apre, ebyen, ou remete sistèm sekirite a sou pye ki gen ladan l lame, lapolis e sistèm dentelijans la. Ebyen bon bagay, se sa ke m ta swete e m byen kontan depi 2006 tou m sonje lè sa m te nan politik epòk Preval ou t ap pale de ensekirite nan peyi a e sa w te di a vin verite. Ebyen nou menm nou konte sou ou e n ap tann repons, n ap tann yon bagay ki pral an favè pèp la. Nou byen kontan ke n te fè ti pale ansanm avèk ou. Mèsi bokou. Fò nou travay, fò nou rezoud pwoblèm sa a, paske si ensekirite a li rete konsa, peyi a se nan twou l ap antre. E mwen kwè ke premye bagay ki enpòtan pou fèt, se kesyon sekirite a. Anfòm Asalos, kenbe la wi.